Bonjou, byenvini nan emisyon paw la, Meditasyon an Kreyòl, avèk ou Sè Yveline. Jodi a nou ap medite sou katriyèm leson ke nou kapab tire sou liv Neyemi. Katriyèm leson sa, nou pral gade ki konpòteman nou dwe genyen, apa de atitid ke nou te wè nan premye leson, men ki konpòteman ke m ka genyen, ki kalite m dwe genyen ki pral favorize reyalizasyon pwojè mwen an. Ebyen, pou sa, n ap ouvè Bib nou ansanm avèk mwen nan Neyemi, chapitre 2. Nan Neyemi, chapitre 2, nou retwouve Neyemi ki ap sèvi wa a diven. E lè l ap sèvi wa a diven, men li te parèt tris. Li te parèt avèk vizaj li tris, yon bagay ke li pa t janm ko fè. E lè li te parèt a vizaj li tris, kisa wa a te fè? Wa a te poze l kesyon. E li te mande l èske se malad ou malad e tou. Neyemi ta pral di, non, li pa malad. Trè respektyezman, Neyemi ta pral esplike l men ki pwoblèm li genyen. Donk, li pa ka kontan, li pa ka gen kè kontan pandan ke pèp li nan de moman de tristès. E se la wa ta pral mande Neyemi, ebyen Neyemi, kisa w vle m fè? Kisa w vle m fè? Men kesyon an timoun, kisa ou vle m fè? Donk, na eskize m si nou wè m rele n timoun, se paske jeneralman m travay avèk timoun. Men la, Neyemi ta pral odasyezman, avèk anpil kouraj, Neyemi ta pral soti de zòn de konfò li. Donk, kisa ki pase? Anpil nan nou, jeneralman lè nou pa konsène dirèkteman pa yon sitiyasyon, nou nan zòn de konfò nou, ebyen, nou pa two pote atansyon, zafè lòt moun ki nan sitiyasyon ki pa anfòm yo pa gade nou. Donk, vi ke mwen pa nan yon peyi ki genyen ensekirite, nan peyi kote m ye a mwen anfòm, Neyemi te ka di sa. Nan peyi m ye a mwen, anplis mwen gen sekirite, men anplis de sa, m ap travay nan palè wa. Neyemi te ka di, a, ebyen, mwen nan zòn de konfò mwen, m pa bezwen al anmède kò mwen pou m al mande wa pou voye m nan peyi ki te kraze pou m al rekonstwi. Men non, Neyemi te gen yon pwojè, Neyemi te genyen yon ide de pwojè, te vle rekonstwi miray Jerizalèm. E pou sa, Neyemi te prè pou l soti de zòn de konfò li. Donk, youn nan kalite nou dwe genyen, nou dwe prè pou nou soti de zòn de konfò nou. Sa vle di byen ke dirèkteman pwoblèm nan pa konsène m, dirèkteman mwen santi a mwen nan zòn de konfò mwen, donk m pral fè yon efò anplis pou m reyalize pwojè sa, ebyen nou dwe prè pou nou soti de zòn de konfò nou. E dezyèm kalite Neyemi ta pral manifeste, se ke Neyemi te kouraje. E mwen m konn di Neyemi te odasye. Donk pou w ap pale a wa, premyeman Neyemi parèt devan wa avèk vizaj li tris, sa ki te ka fè yo tiye l, sa ki te ka fè yo pini l nenpòt ki jan. Dezyèmman, lè wa a mande Neyemi kisa w vle, Neyemi antanke anfan de Dye ki gentan gen la men de Dye sou li, li se kòmsi li te tou gen yon lis nan tèt li, li pral lage devan wa a. Donk avèk tout odas li e avèk presizyon, Neyemi pa nan kòmanse esplike, ebyen la kreyasyon, donk se Dye ki te kreye Adan e Èv, ebyen li se pitit, non, Neyemi ale presi. Li di wa, mon wa, men kisa m bezwen? M bezwen tan jou pou mwen ale ann Izrayèl. E apre, li ta pral mande wa, a, mwen swete rekonstwi miray la, paske se sa k pwoblèm mwen. Donk, nou menm, lè n ap fè sa yo konn rele pitch, donk, ou konn ap fè yon ekspoze pou ap esplike, men kisa w bezwen, bon, pou prezante yon pwojè, tou sa, ebyen, Neyemi, li te metrize sa byen. Li te konn sa l bezwen, li te konn ki kantite l bezwen, li te konn ki otorizasyon, ki pwosede administratif, donk ki ap fasilite travay sa. Donk, li gentan mande wa a lontan pou l ba li lèt otorizasyon, pou l ka jwenn bwa pou l konstwi miray la. Li mande wa a eskòt, li mande, bon, mwen envite nou al li. Al li Neyemi chapitre 2 pou nou wè kòman yon. enfant de Dieu nan Bib la, kisa li gen yon pwojè nan tèt li, la main de Dieu sou li fin priye, epi li ta pral manifeste tout kouraj sa, epi pou li kapab jwenn sa l bezwen an, pou li kab reyalize yon pwojè. Donk, li te mande wa, lè wa a mande l kisa li vle, li mande wa a, e deja li mande wa a pou li kapab ap ba l tan, donk pou li te kapab ba l yon konje, pou li kapab al ann Izrayèl, pou l ka vwayaje. Wa a mande l konbyen tan sa ka, e konbyen tan, sa vle di konbyen jou sa ka pran, li te gentan konn konbyen jou li di wa a, li mande wa a lèt pou li kapab gen otorizasyon pou li konstwi. Donk, Neyemi te presi nan demann li an. Donk, nou menm, lè nou gen yon pwojè ke nou ap reyalize, nou kapab tire leson sa. Leson 4 sa. Nou dwe prè pou nou soti de zòn de konfò nou. Nou dwe konn sa nou bezwen an. Li dwe klè, li dwe presi nan tèt nou. E lè n ap esprime nou avèk moun ki kapab gen mwayen pou finanse, nou dwe respektye. Donk, Neyemi pa t al nan endekse wa, pale wa a mal, men avèk tout respè, li te pale ansanm avèk wa. Nou dwe gen nan tèt nou a ki pwosedi administratif ke m pral gen pou m mennen. Èske m ap bezwen otorizasyon leta? Èske m ap bezwen tèl bagay? Èske m ap bezwen tèl bagay? Donk, fè rechèch sou yo. Epi, ou menm, lè w rive nan sitiyasyon pou ka fè yon demann, ebyen, pou w gentan konn kisa w bezwen, konbyen w bezwen, epi pou w kapab fè demann lan avèk presizyon. Sa se katriyèm leson ke nou t ap medite e ke nou tire de liv Neyemi. Donk, nou swete ou kapab pran a kè e leson sa yo, e nou kase randevou avèk ou nan yon pwochèn emisyon.